Nan videyo jodi an, mes chéris, m pral pataje avèk nou kijan mwen fè ti makawoni o graten sa, byen senp, byen rapid. Hello mes chéris, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dieu. Si w fenk tonbe sou paj sa, pa bliye like, pataje, abòne. Ok, pou mwen fè makawoni an, mwen genyen vyann ke m deja prepare. Ok, la mwen genyen zonyon, epi piman dous, la mwen genyen bè, lèt, mwen genyen moutad, poud lay, oregano, orange pepper, epi mwen genyen dlo an la k ap bouyi, kote ke mwen vide makawoni mwen ladan li. Ok, mwen pral kite makawoni an bouyi pou l kuit. La, mwen pase ansanm avèk preparasyon sòs bechamèl lan pou mwen kapab fè makawoni an. Jan nou kapab wè la, mwen deja mete bè lan nan chodyè an. M ap brase li, mwen mete l avèk yon fe dou pou bè lan pa brile, pou bagay yo pa brile nan chodyè an. Mwen ap fonn bè a nan chodyè a, ok. M ap kite bè a fonn. Apre sa, mwen pral ajoute lòt bagay yo. Ok, la, mwen pral mete zonyon ansanm avèk piman dous lan nan bè mwen an, ok. Mwen koupe yon bèl grenn zonyon epi yon bèl grenn piman dous. Si w vle, ou ka mete piman dous wouj, vè, jòn, oranj, mwen wè gen koulè oranj tou, ou kapab mete yo. Mwen pral brase yo ansanm. Mwen pral byen melanje yo, ok, lè mwen fin byen melanje yo, m ap kite l pou yon ti tan. La, koulye a la, mwen ap mete yon ti moutad nan zonyon an. Mwen pral mete yon ti oregano ladan li. E mwen pral mete yon ti poud lay osi, ok, m ap mete ti poud lay. Answit, mwen pral mete yon ti orange pepper ladan li. Apre sa, mwen pral melanje tout ansanm, mes chéris. Mwen ap byen melanje yo. Apre sa, mwen pral kite l pran yon ti tan. Epi apre, pou m kapab kontinye ansanm avèk sòs bechamèl mwen la. La, m ap mete yon ti kras farin. Rezon ki fè m met ti kal farin frans lan ladan l, se paske lèt mwen gen la, mwen gen yon bwat lèt kanasyon epi gen yon lòt lèt ki vrèman klè, pou l kapab pa twò klè. Se sa k fè mwen mete yon ti kal farin ladan l, paske m pral mete yon lòt lèt ki pa lèt kanasyon an tou. Ok, la mwen te blende vyann mwen an. Mwen pran vyann ke m te blende a epi mwen vide l nan zonyon ke m te mete epis seche yo ladan l lan. Kounye a mwen ap melanje tout ansanm. Ok, mwen pral byen, byen, byen melanje yo. Epi apre sa, pou m kapab mete rès engredyan yo nan la, ok, mwen ap mete lèt kanasyon an ladan li. Epi mwen pral mete yon demi nan lòt lèt lan, ki pa lèt kanasyon an, pou mwen vide ladan l, paske yon bwat lèt kanasyon pa t ap sifi, se yon sèl la m te genyen ki te rete, ok. Apre sa, mes chéris, pou m pa bliye, mwen te ajoute la, ok, mwen mete dlo vyann nan ladan li. Ok, mwen mete yon ti gout nan dlo vyann nan, mwen pral melanje tout ansanm. E m kwè mwen gentan mete lòt lèt nan, m kwè. Mwen te deja gentan ajoute lòt lèt lan la, ok, mwen ap mete yon ti fwomaj ladan li, fwomaj rape, mwen pral mete ladan li, pou li ka ba l bon gou. Mwen mete yon ti poud magi osi, mwen mete yon grenn fwomaj lavach ki ri ladan li. E mwen pa t montre pati sa paske mwen pa t filme l, mwen te bliye. Yon ti magi an poud mwen kraze, mwen met, bon, yon ti kib, mwen kraze li, mwen mete l ladan, ok? Pou li kapab ban mwen yon pi bon gou, mes chéris. Mwen te depoze kamera, m panse m t ap filme, e non, m pa t ap filme. La, mwen ap grese pirèks mwen pandan sòs bechamèl lan sou dife a, m ap kite l kuit. M ap grese pirèks mwen byen grese la. pou mwen kapab al mete makawoni an ladan, paske li bon pou grese pirèks ou pou makawoni an pa brile. La, sòs bechamèl mwen deja fin prè. Koulye a la, mwen pral fè melanj bechamèl la ansanm avèk makawoni m nan ki te deja kuit. Ok, la mwen mete yon premye pati, epi mwen pral pran rès pati an pou mwen mete, ok, sa se dezyèm pati an, epi apre sa mwen pral melanje tout ansanm. Lè m fin byen melanje yo, koulye a la, mwen pral mete l nan pirèks mwen an pou mwen kapab mete l anba fou, mes chéries. Ok? Jan nou kapab wè la, m ap byen, byen, byen fè melanj lan. Fòk ou byen melanje yo pou tout makawoni yo pran. La, ok, mwen ap vide yon pati nan pirèks lan. Mwen pral ouvri li. Aprè, lè m fin byen ouvri li, mwen pral mete yon ti fwomaj sou li. Ok? La, m ap mete yon ti fwomaj. Aprè, lè m fin mete fwomaj lan, mwen ap ajoute rès makawoni an anlè. Ok, mwen pral byen ouvri l sou li. Aprè sa, mwen pral mete makawoni m nan nan fou pou li kapab kuit. Fòk mwen di nou, pa neglije di m kote w ap koute m pou m kapab voye yon salitasyon pou ou. M ap pwofite pou mwen salye China ou China Silencieux ki ap koute m depi Repiblik Dominikèn. Mwen ap salye Gasline Mondésir ki ap koute mwen depi Pòtoprens. Mwen di nou mèsi anpil, mèsi pou sipò nou, mèsi anpil Gasline paske ou toujou la nan a chak videyo ke mwen lage, ou toujou ban m yon like. Ok? La jan nou kapab wè la, mwen ap ajoute fwomaj pou mwen ale mete makawoni m nan anba fou. M pa twò renmen mete pil, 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 pil fwomaj. Gen moun ki benyen yo anlè tèt la avèk fwomaj jis ou pa ka wè makawoni an ankò. Jan nou kapab wè l la, mes chéries, mwen mete fou an 350 degre. Epi mwen pral mete l inèdtan. Men inèdtan, mwen p ap kite l fè inèdtan. Mwen pa t mete li pou m te, m pa t mete fou an chofe avan. E mwen ap mete l inèdtan, epi letan makawoni anndan l la tou cho. Men mwen ap retire l, m kwè l kite, m kite l fè swa 30 a 35 minit. Aprè mwen retire l. Mwen mete l nan fou la, ok. Mwen fèmen fou a. Epi aprè sa, m al regle lòt bagay ke mwen gen pou m fè. M al regle, m al kuit ti diri an. Ok, la makawoni an li deja gentan bon. E ou te, mwen te kap, jan nou kap gade la, mes chéries, mwen te kapab kite l dore plis. Men m pa renmen lè anlè makawoni an twò di an, li fè dan m fè m mal. Ok, makawoni an pou mwen menm li bon konsa. Mwen pral byen pase mwen menm, mari m, pitit mwen, nou prale manje. Ok, mes chéries, sa se konsa nou pral manje makawoni an avèk yon ti diri avèk pwa djous epi vyann poul. Mwen pa fè sòs, n ap manje l konsa ansanm avèk makawoni an, diri avèk makawoni an, n ap manje l konsa. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a ki rive jiske la. Pa neglije di m kote w ap koute mwen e pa neglije like, pataje e si w bezwen yon resèt, pa neglije kite sa nan seksyon kòmantè.